Nou remake nou nan yon mouvman gen anpil moun ann Ayiti souvan ap kritike, ki se mouvman nou ka di medam lari yo. Bon, nou menm, nou pase la jodi a pou nou vin konnen depi kilè nou nan aktivite sa a e kisa nou benefisye ladan l. N ap kòmanse ansanm avè w. Depi kilè w nan mouvman sa a ou menm? Bon, mwen menm m pa ladan l depi anpil tan non. M ka gen yon 10 an depi m nan vi sa. Men kisa ki mete w ladan l menm? Mizè, pwoblèm. Alò di mizè. Pwoblèm pitit. Pwoblèm kay. Konbyen pitit ou genyen? M gen 2, yon fi, yon gason. Ok, esplike nou mouvman an, kòman l fonksyone, esplike nou. Kòman fonksyone an? Yo fonksyone avèk mesye a, lè l pase ou rele l epi ou tcheke li epi ou fè pri avè l, ou rantre ou al fèmen bò nan chanm. Èske gen yon pri ki fiks? Kòmsi nou gen yon pri nou etabli, depi moun nan vini se. 250 goud. Non, poko pa gen pri. Li pa gen pri. Ou gen dwa. Men lè nou rive anndan, nou pral konnen, ou konprann? Nou gen dwa fonksyone epi nèg lan chwazi mete plis kòb, nou ka fè 1000 goud, nou ka fè whatever kòb, ou konprann? Èske pafwa nou pa konn sibi dè menas oubyen agresyon nan lari a? Wi. Men kijan nou konn jere sa? Bon, e malerèz nou ye nou menm, nou pa ka fè gwo gwo towo, konprann, avèk nèg yo. Dayè, si nou jwenn sa, nou jere sa pou nou pa mouri bò lari a, pou nou pa pèdi paran nou, pitit nou, fanmi nou. Ok, e antanke fanm ki sou twotwa a, li ka di an bon kreyòl, bouzen, nou di nou pa gen pri fiks, epi ou pa gen pri. Gen moun ki konn di tou, yo konn vin fiks ansanm avè nou, epi tou, nou konn pran kòb sou yo, nou konn fouye, ale tcheke sou yo. Esplike nou, èske sa konn fèt vre? Bon, mwen menm, li gen dwa pa fèt bò kote pa m, men li ka fèt vre, m pa ka plede, ou pa konprann. Dayè, si w pa yon vòlè, ou pa ka plede pou vòlè, ou konprann? Nou gen dwa nan menm kote, men nou pa fè menm, nou pa menm nivo, di-je. Ou konprann? Men m ap di, pafwa yo konn di nou konn fin travay, moun nan konn vin sèvi avè nou, men yo pran kòb sou nou. Èske sa rive w deja ou menm nan lari a? Non, yo pa pran kòb sou mwen, men nèg la konn fè dè agresyon, ou konprann? Li genyen pou l pa peye, ou konprann? Si m pa mete pil diskisyon m avè l, m pa t ap jwenn kòb lan. Sa konn fè di, sa di ke l pa p peye, sa konn fè di sa? Bon, m pa konnen. Ou pa konn Dayè, depi gason voye, anpil gason depi l fin voye, li dekontwole. Li bliye si l te gen tan kòb pou l te ba ou, ou konprann? Sa vle di sansasyon an pase. Sa vle di daprè ou menm se sa ki fè ke li di li p ap peye? Bon, se sa m oblije di. Nan yon sware konsa, konbyen kòb ou konn antre? A? Gen de lè w pa antre menm. Gen de lè w konn pa antre. Pafwa tou konn antre bèl kòb. Ou peye sòl, ou konprann? Men pa egzanp, pandan nan yon wikenn, nou konnen bagay la plis chofe, konbyen kòb ou konn antre? Non, sa epòk lontan. Kòm mwen menm m pa la tèlman lontan, ou konprann? M pa ka konn bagay lontan yo kijan yo te ye, men pou moman ke m la, m ka eksplike w sa. Pa tèlman gen kòb, sitiyasyon an trè fòkè, ou konprann? Gen tire, nou menm depi gen tire nan lari, nou pa ka bwase, ou konprann? Lekòl pitit pa peye, kay pa peye, n ap mal viv. Men, an dòt tèm ou ka di konsa, ensekirite a li menm, li vin bese bal yo. A, li vin pi mal toujou. Pa gen sekirite, pa gen anyen. Bon, lè yon fi, tankou nan vi sa, ou konn panse lè chèf yo nan lari a, se yo menm y ap pwoteje, e pa janm vre. Se yo menm. De ki chèf w ap pale? Chèf ki jere tout moun yo. W ap pale de polis nòmal yo? Wi. Pase si nou la, nou menm nou pa twò lwen, gen de bagay ki ap pase, fòk ou te ka la pou w ap jere yo, oubyen depi w tande yo pou parèt pou vin fè yon envestigasyon, nou pa janm jwenn sa. Si vagabon vin tiye nou, nou p ap jwenn anyen. Si moun nan vin fè nou abi, nou p ap jwenn anyen, si se pa mèt biznis lan ki ede nou pote chay. Ok. Men nou, di nou, gen moun, gen gason ki konn plenyen, yo di lòske yo gen anpil bang, yo gen bon bann sere sou yo, e depi yo rive nan yon moman, yo konn menm pouse yo, pa kite moun konn fin voye. Sa konn rive w deja? Wi. Ou pa ka al bwè pwa, ou pran pwa apre sa pou vin fè bagay avèk fi a. Si e te madanm ou pa t ap fè l sa. Ou pa ka vin fè m sa. M oblije fè w bagay mal tou. M fè w leve mwen, m p ap joure, m p ap fè anyen, men m ap fè w leve. Men èske l peye w aprè? Bon, lè konsa ou menm, e pa tout moun ki vini pou pa pran kòb ou avan. Fò w pran kòb ou avan. Dayè anvan w kouche sou do e kòb ou konnen. Si e pa sa, anpil nèg p ap peye w nan sans sa. W ap echwe, w p ap janm gen yon goud. Ok, nan 50 dola ke yo ba ou a, nan 50 goud, nou ka di konsa tou, èske moun nan ka chwazi pòz li vle? Oubyen se ou menm ki pou di men pòz w ap pran pou li a? Non, touche sou do pou 250 goud. Men si moun nan vle pran backshot, konbyen kòb? 1000 goud. 1000 goud backshot. Backshot 1000 goud. Pran kabann 500 goud. Sa pral depann si l fè plis tan, plis kòb. E si l vle yon ti bèf, konbyen kòb sa ap koute la? Ti bèf, m pa konn dosye sa. Ou pa konnen. Li pa pou mwen. Paske m pa souse kòb. Ok. Ki pòz ki pi difisil? A? M pa wè pòz difisil, e lajan k ap fèt cheri. Sa vle di tout parèt fasil pou ou menm. Wi cheri. Lè m fin pran kouple yon ti je marigwana, m pran tout pòz nèt. Men nan ki zòn ou soti ou vin fonksyone e èske nou ka bay non zòn kote ou. La premye avni m te rete. Apre sa m ale Matisan Nòdwès A. Men, di nou non, èske ou ta renmen rete nan jan de vi sa ke w ap mennen an? Men se paske m pa t vle, m pa chwazi rete ki fè m ta kanpe devan kamera wi, jounen jodi a. Ou di nou gen yon pitit, e ki laj timoun sa? M gen 2 pitit. 2 pitit, ki laj yo? M gen yon fi, yon gason. Ti pitit fi m nan gen 3 zan, ti gason an gen 5 an. Men yo lekòl? Non. Èske yo okouran de aktivite manman yo ap mennen? Kòman? Èske yo okouran de aktivite manman yo ap mennen pou kapab okipe yo? Non, dayè yo poko gen laj pou sa, m pa konnen. Men, yo ase piti tou. Yo poko ka gen konprann sa. Men ofiramezi, m pa ta renmen sa pou yo ta konnen l, se sa k fè m chwazi kanpe devan kamera pou m mande èd, pou m di ke mwen menm m te rete nan Matisan, yo vòlè afè m, yo fè m abi, ou konprann. M ta renmen pou nou ede m. Apa de aktivite sa w ap fè kounye la, nan moman an, ki lòt aktivite si w ta jwenn ou ta fè, e ou ka fè? Komès. Ki komès konsa? Pèpè, m konn vann rad, m konn vann sandal. Lè m jwenn ti bagay yo, m fè yo. Sa m jwenn m fè dayè. Depi gen l, m ap fè l. Sa vle di si w ta jwenn yon moun k ap ede w la, ou prè pou kite jan de vi sa ke w ap mennen an? Wi, wi, pou pa gen anyen nan lari a. Men pa ki mwayen yon moun kapab ede w? Èd. Èske w gen telefòn yon moun kapab rele w pou l kontakte w? Wi, m gen pòtab, men li. Men bay nimewo a. Bay nimewo a. 38 86 50 44. Ki laj ou? 29 ans. Repran nimewo a pou nou. 38 86 50 44. Ou gen moncash sou li? Non. Ou ka ba nou non w? Black Rachel. Black Rachel. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Mèsi tou. Se ou k manman baz la? M se manman Yaya. Ok. Se ou k manman baz la? M pase anpil mizè a medam yo. Men yo pa respekte m, ladotchè ladan yo. Sa k fè yo pa respekte w la? Lè m fin fè byen avè yo, yo joure m. Ki jan de byen? Yo joure m. Poukisa? Sa vle di, lè m la ansanm avè yo la, piga m fè yo okenn rezon. Piga m mande yo ti kòb mwen lè yo dwe m. Depi m mande yo, yo joure m. Ou fin fè byen avè yo la, ou fin bay yo la, y ap fè salòp. Lè w di yo non, yo joure w, lè yo pa vle peye w tou, ou mete yo deyò, yo di yo pral ba w lapolis, tout èd sa w ap fè. Men antanke ou menm ki manman baz, pou yon jèn fi antre nan baz la, antanke ou menm ki manman baz, kijan pou l antre? Ki kondisyon l gen pou l antre? Kondisyon Èske se zanmi w pou l ye pou l antre nan baz? Li pa ka zanmi m. Paske se biznis m ap fè, li menm e brase l ap brase. Mwen menm m la pou m resevwa tout moun k ap brase, m la pou m ede tout moun k ap brase, yo gen dwa la, yo vin avèk pitit la la, m konnen. M konnen sa pa konn gen timoun vre men m pa ka kite timoun nan nan lari, m oblije pran timoun nan, m mete l dòmi anba vant mwen, anndan lakay mwen, m pa kite timoun nan dòmi avèk manman. Rakonte nou pasaj ou nan aktivite sa a. Kòman sa te? Rakonte nou. Kòm ou se ansyen, rakonte nou kòman sa te ye. Mwen menm m te nan vi a deja. Wi, rakonte nou kòman sa te ye. M te ladan l, m kite l. M te ladan l, se yon mesye apre 12 janvye ki vin mete m la. Nan kisa w te ladan l nan? M te nan vi a. Vi ki vi? Vi bouzen. Ah, ok, ok, ok. Mwen te ladan l. Sa k fè m te ladan l, m vin wè laj mwen pa laj pou m ladan l ankò. M vin gon vye malere, l vin retire m. La e twalèt ki te la, nou pwòpte, tè a pa tè m li ye. Men mari m nan vin mouri an mwad jen an la, e mwen k antere l, li t ap travay avèk mèt tè a, mèt tè a poko janm konn si l mouri, yo genlè pa isit. E mwen k antere l, pa gen okenn fanmi, pa gen yon moun ki ede m. M depanse 14 mil dola m antere l, jis kounye m dwe 5 mil dola la, m poko ka peye l, m oblije di moun yo konsa pran pasyans mwen m ap peye l pase m pa jete mari m nan m antere l. Nan tan lontan, konbyen kòb ou te konn antre nan vi sa? Nan tan lontan an, e 15 dola ta ye a, 15 dola l te ye, 5 dola pou makrèl, 10 dola pou mwen. Men ok, tankou ou menm kounye a ki manman baz la, apre chak pase medam yo, konbyen kòb ou menm ou rantre? 10 dola ou resevwa? Wi, yo fè manman 250 goud, yo ban m 50 goud. 50 goud m ba yo kapòt, m ba yo papye. Men èske sa rive deja ou konn M ba yo mete dra, m moun ba yo deyò nan kabann. baz la? Lè m mete yo deyò, lè yo pa vle peye m, lè y ap fouye nèg, lè y ap fè maledve. Depi w wè moun nan la avè m, konnen li pa maledve, e sa k fè m pa mete l. Gen moun ankò ki kritike lè yo antre yo vin fè moman, medam yo konn fouye yo, konn gen M pa dakò bagay sa. ki fouye yo. Lakay Yaya pa dakò bagay sa. W ap tande tout kote, w ap tande Yaya pa sitirèz. Kayaya pa sitire vakabon, si w wè vakabon konn se deyò, men pou kayaya, m pa sitire bagay sa. Pou medam yo al fè moman avèk yon nèg, fò ka kite nèg la voye, paske se pou voye l te vin taye. Epi men sèl bagay m pa vle ankò, lè medam yo pral fè moman avèk nèg la, y ap vin al taye manman l. Si nèg la te byen al taye manman l, li pa t ap vin nan bouzen. Ki yon mo ou genyen pou lòt jèn medam ou pa ta renmen ki tonbe nan menm aktivite sa? Paske nou konnen se yon aktivite. M toujou ap preche yo, m toujou di yo fò yo fè komès. Lè yo la twò lontan, m di yo kwa fò yo chache yon komès pou yo fè, ba yon lòt ti jèn lè pou l vini. Konprann, depi nou la twò lontan, 1 an, 2 zan, m pa ka resevwa nou ankò. Ki laj, ki feeling ki pral genyen? Tout moun gentan fin konnen w. Ki feeling ki pral genyen? E m pa mete moun, medam yo deyò pou lajan. M ka mete medam yo deyò pou maledve avèk lè y ap touye nèg. M pa ka mete yo deyò pou lajan. E m konnen kanmenm, kanmenm fò yo peye m. Sa poko rive e yon aya pandan w kite aktivite a ton nèg vin la, li renmen w, li konn bann fòk. Oh oh, sa e toutan w ap jwenn sa, bon m gen nèg ki renmen men mwen k pa renmen yo. Men sa ou pa konn fonksyone ansanm avè yo? Non, m pa nan gason. Mari m fin mouri la depi lè mari m fè 3 zan m pa regle tou. M pa nan bagay sa. Non. Bagay sa pa pou mwen afè gason, m pral pran gason, bagay sa pa pou mwen. M pa yon granmoun de vègò. Kòman w te fè antre nan aktivite sa manman Yaya? Aktivite a pitit mwen ou wè k fè bagay sa la e li k te mete m ladan l. M te ret Site Solèy. Lè sa kay mwen te bout, m pa t ka peye kay mwen, gen yon dam k rele Jacqueline ki pran m, ki mennen m ladan l, mennen l mennen m ladan l, kounye a l mouri mwen menm li kite m. Kounye a m tou jwenn sa pou m fè 50 goud mwen, m tou kite vi a tou. Vi sa pa pou mwen ankò. M jwenn nèg ki renmen m. E mwen k pa bezwen nèg pou m al antere nèg ankò. Men ou gen yon bagay ki make w e nan jan de vi ou te konn ap mennen yo? Nan vi a? Oh, bon, m te konn pran anpil baton. Ki sa w te konn pran baton? Dan m ki rache nan vi a m pran. Èske lapolis pa janm kouri nou la? La, lapolis poko janm antre lakay manman Yaya. Kiyès ki te konn ba w baton sa yo? Vakabon. Poukisa? Poukisa Vakabon sa yo mouri kounye a, y ap fè yo benyen fè abi. Kòmsi yo annik antre la vin. E pa la, non, lè m te nan vi nan lari. Ok, lè y al fè aktivite avan yo pa peye yo. Oh, oh, bon, yo konn fin plimen m yo kouri ale. Gon lè m al plimen Channmas avèk yon mesye. Se sa k fè m pi kite vi a. Gon lè m al plimen Channmas a yon mesye. Li fin plimen m, apre sa l di m ede l pouse machin nan nan tèt Kafou Fèy. Li poko peye m non. Lè l fin fè m ede l pouse machin nan, lè l gade l, pou! Li ale l kite m nan lari a, li pa ban m yon goud pou m manje. Ou pa devan w cho lè konsa. Devan m pa cho, gon lè toko m al avè l ankò. Li rale zam li, li mete l sou kousen machin nan. Jan l vle plimen m, lè kwa pou l plimen m. Sa w fè, sa w fè, sa w fè, Pa dèyè. M oblije dakò si l fiziye m. An w plimen pa dèyè deja? Wi. E pa nan tou kaka non. Èske w dous? Èske w dous? E pa nan tou kaka cheri, ou pa konn bay backchat, nou pa konn nou youn la pa konn al nan bouzen nou bay backchat. Non, non, non. Yo kap di nou. Anben fò m di nou, men nou konnen bagay yo kanmenm. Nou konnen l kanmenm cheri. Oh, La nou nan baz manman Yaya. Nan baz manman Yaya. Baz manman Yaya kap anlè. Ki adrès nou? Adrès ou? Lako wi. Bò lako wi. Gran ri. Anfas lako. Ou gen yon nimewo telefòn pou si yon moun ta bezwen antre an kontak ansanm avèk ou? Oh, m gen telefòn, m bliye nimewo a wi. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi.